Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. La droite de l'Éternel est élevée, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai, et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Dieu fort et grand, Papa nou ki nan syèl yo, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, Dieu de compassion. Maten an, Seyè, nou salye prezans ou nan lavi nou. Nou salye prezans ou nan lavi nou, Seyè Dye, paske ou fidèl, ou reyèl, pa gen tankou ou. Nou salye prezans ou nan lavi nou, paske ou se Bondye. Nou di w mèsi, Seyè, kote ke nou te plonje anba somèy lanmò. Maten an byen vivan, ou fè nou leve, Seyè. Pa gen tankou w, Jewova. Pa gen tankou w, Lion de la tribu de Juda. Nou salye prezans ou paske ou fidèl nan lavi nou. Nou salye prezans ou, Seyè, paske ou reyèl nan lavi nou. Tanpri, Letènèl dèzame, men nou nan prezans ou. Men nou lakay ou maten an. Men nou koube nou byen ba devan ou, chè Seyè Dye Toupwisan. N ap mande ou tanpri, pa kite nou pou kont nou, Seyè. Nou salye chak zanmi maten an. Zanmi YouTube nou yo, nou salye w. Yon gwo bonjou pou gwoup Devwe pou Kris maten an. Nou salye zanmi WhatsApp nou yo. E Sè Josely, Bondye beni w. Ke gras Bondye kouvri w, ke Bondye beni w, ke Bondye pase ansanm avèk ou. E nou salye frè Guilford, nou salye la fanmi Leonville, ke Bondye beni nou, ke Bondye pase ansanm avèk nou, ke Bondye fè entèvansyon l nan lavi nou maten an. La fanmi Etienne, ke Bondye touche w. La fanmi Noël, ke Bondye pase ansanm avè w maten an. La fanmi Orville, la fanmi Noël, La fanmi Justilien, ke Bondye beni nou, ke Bondye kache nou. Ke Bondye pase ansanm avè w maten an, ke Bondye kouvri w anba pouvwa Sentespri li. Nou salye la fanmi Gerville, espesyalman sè Rosita Gerville, ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen w, ke Bondye pase ansanm avèk ou, ke Bondye gide w sou wout ou. Ke Bondye fè entèvansyon l nan lavi ou maten an. Nou salye la famille Valeur, nou salye frè Jean François, nou salye frè Élisée François, nou salye la famille Charles maten an, ke Bondye beni nou. Nou salye la famille Belia, ke Bondye beni w, la famille Engrand, ke Bondye beni w, la famille Pierre, ke Bondye pase ansanm avèk nou maten an. E nou pran tan nou pou nou kapab salye frè Guilfoud, frè Guerno, ke Bondye beni w, e ke Bondye pase ansanm avèk ou, la famille Louidor, ke Bondye touche nou maten an, ke Bondye fè entèvansyon l nan nou menm maten an, ke Bondye pase ansanm avèk nou, ke l touche nou nan moman sa. Nou salye la famille Odalbert, la famille Augustin, la famille Noël, la famille Leblanc. Ke Bondye pase ansanm avèk nou. Yon gwo bonjou pou nou maten an. Ke Bondye fè entèvansyon l nan nou menm. Nou salye la famille Osé. Nou salye la famille Marcelon. Ke Bondye touche nou maten an. Ke Bondye pase ansanm avèk nou. Ke Bondye touche nou. Nou salye la famille Fleurimont. Ke Bondye fè entèvansyon l nan nou menm maten an. Paske se Bondye menm ki kapab fè tout bagay pou nou. N ap mande w dispoze kè w, desann ou byen ba pou kapab pale avèk Bondye maten an. E nou salye la famille Carizier, Nou salye la famiy Fils-Aimé, nou salye la famiy Floradin maten an, la famiy Senflè, la famiy Vètil, ke Bondye beni nou, ke Bondye pase ansanm avèk nou, la famiy Delouche, ke Bondye fè entèvansyon l nan lavi nou maten an. Nou salye frè Wendley e fanmiy ni. Nou salye prezans Sentespri trè fò nan lavi nou. E maten an, nou salye e nou salye chak zanmi, fanmi, vwazen, vwazin, ke Bondye touche nou, ke Bondye kache nou, ke Bondye pase ansanm avèk nou. Se pou pisans Sentespri a manifeste nan lavi nou. Se pou pisans Sentespri a kouvri nou. Se pou pisans Sentespri a ansevele nou. Nou salye la famiy Maison de Refuge. Nou salye la famiy Legliz de Dye Palaiso. Nou salye e Legliz de Dye Ebenezer e nou salye tout lòt asanble yo, zanmi nou yo, fanmiy nou yo. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pran swen nou. E frè Johannes François, ke Bondye pase ansanm avè w maten an, ke li antoure w avèk pouvwa li, ke li antoure w avèk gras li, ke li antoure w avèk otorite li maten an. Se pou entèvansyon l fèt nan lavi w. Ke Bondye pwoteje w maten an. E nou salye sè Gilbert, nou salye sè Jocelyn, nou salye frè Jocelyn, frè Luckson, ke Bondye touche w. E pastè Talleyrand, ke Bondye pase ansanm avèk ou, ke louvri konesans ou maten an. E pastè Mackenson, ke Bondye touche w, e ke Bondye pase ansanm avè w, ke Bondye manyen dosye w yo, ke l touche fanmiy ou, ke l desann benediksyon nan mezon lakay ou. Ke li fè entèvansyon l nan ou menm la famiy Orville ke Bondye pase ansanm avè w e ke tout jenès la ke Bondye touche nou yon gwo salitasyon pou nou maten an nou salye sè Anelia sè Dabin ke Bondye pase ansanm avèk nou sè e Rebecca nou salye w e nou salye sè Love Mika maten an ke Bondye fè entèvansyon l nan nou menm maten an nou voye yon gwo kout chapo pou tout zanmi nou yo. Yon gwo kout chapo pou fanmiy nou yo. Yon gwo kout chapo pou tout zanmi nou yo maten an. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye kache nou. Ke Bondye fè entèvansyon l nan lavi nou. E maten an, n ap mande w, dispoze kè w maten an pou kapab pale avèk Bondye. Dispoze kè w maten an pou kapab e di yon bagay avèk Bondye maten an. E di yon bagay nan kè w maten an. Si w pa kouche sou kabann lopital maten an se yon gras, si w pa nan prizon se yon gras, si w pap soufri lakay ou se yon gras, si w dòmi ou leve se yon gras, dispoze kè w pou kapab pale avèk Bondye maten an. Paske gen anpil moun ki te kouche anba somèy lamò men ki pa leve, men ou menm maten an Bondye fè w gras, ou pa pami mò yo, ou pa pami sa ki lopital yo, Se pa pi bon ou pi bon pase yo, men se yon gras anplis ke Bondye li fè w. Ou gen rezon pou kapab desann ou devan Bondye. Ou gen rezon pou kapab koube w byen ba devan Bondye pou kapab pale ansanm avèk li. Gloire à Dieu. Imilye w devan Bondye maten an. Di yon bagay nan kè w maten an. Kote ke menm nou pral lamante devan Bondye. Nou pral pale avèk Bondye. E konsa, ou menm, se pou w sezi benediksyon, se pou w sezi benediksyon, se pou w sezi gerizon, se pou w sezi deblokaj ou maten an. Gloire à Dieu. Alelouya. Pale avèk Bondye maten an. Di yon bagay nan kè w. Di yon bagay nan kè w. Di yon bagay nan kè w maten an. Mande Bondye yon bagay pou li fè pou ou maten an. Paske si w la, si w ap viv, se paske li vle. Kote ke nou pral rele, nou pral leve vwa nou. Se nan Egzòd 14, vèsè 14. Letènèl konbatra pou vou e vou gade le silans. Dye Toupisan, Papa nou ki nan syèl yo. Dye de bonte, Dye de mizèrikòd, Dye Rafa, Dye ki pap janm chanje, Dye ki toujou la, ki pap janm pa la, Jewova Jire, le Lyon de la tribi de Jida, Letènèl dèzame. Alelouya. Letènèl dèzame, maten an, Seyè, nou koube nou byen ba devan w pou nou kapab remèsye w. Nou di w mèsi, Seyè Dye, paske ou pa kite nou pou kont nou. Nou beni non w, Seyè Dye, maten an. Nou glorifye non w maten an. Se pou volonte w fèt, Seyè Dye, nan lavi nou maten an. N ap mande w tanpri, kenbe nou nan prezans ou, Seyè, pa kite nou pou kont nou. Nou di w mèsi, paske, Seyè Dye, ou pa kite n al kouche lopital. E maten an, Seyè Dye, ou fè nou gras pou nou kapab leve byen vivan, Seyè Dye Toupisan. Nou beni non w pou sa, Seyè. Konsa, maten an, Seyè Dye, nou remete lavi nou devan w, lavi zanmi nou yo devan w maten an, Seyè Dye. N ap mande w, menm jan, Seyè, ou te pwoteje yo, Seyè Dye, diran nwit lan, Seyè Dye, malè pa t rive yo, aksidan pa t rive yo, pa gen mechan ki te foure dan sou yo, pa gen mechan ki te lonje men sou yo, ki pou te detounen yo, Seyè Dye Toupisan. Maten an, Seyè, konsa m ap mande w, tanpri, Seyè Dye, ou va kenbe yo nan prezans ou, Seyè. N ap mande w, tanpri, ede nou grandi nan lanmou, ede nou grandi nan pasyans, ede nou grandi nan pèseverans, ede nou rete lakay ou fò e fèm, chè Seyè Dye. Pa kite nou pou kont nou, Seyè Dye, pou nou ta febli. E m ap mande w, tanpri, ouvri lespri nou, ouvri konesans nou, bay nou plis talan lakay ou, fè nou rete fidèl lakay ou, fè nou rete fidèl nan prezans ou, Seyè Dye, paske ou twò fidèl, Seyè, ou twò fidèl, nou pa kab viv nenpòt jan lakay ou, Seyè Dye Toupisan. Maten an, Seyè, n ap mande w, tanpri, pran defans nou, kanpe pou nou, pale pou nou, Seyè. Pale pou nou, Seyè. Pale nan dosye nou yo. Pale, Seyè Dye, nan dosye nou yo. Kanpe pou nou, Seyè. Pale nan dosye nou yo, Seyè Dye, paske se ou menm ke nou genyen. Maten an, nou leve tout zanmi nou yo devan w, e m ap mande w kèlkeswa chèn ki te anchene sou lavi yo, maten an, Seyè, n ap mande w tanpri, ke ou va pran mas ou, ou va pete chèn yo, Seyè, pran mato syèl la, pete chèn yo, Seyè Dye Toupisan. E konsa, Seyè, e pitit ou yo, yo va jwenn, Seyè Dye, e sa ke y ap chèche, Seyè Dye Toupisan. E chèn lamizè, chèn maladi, chèn pwoblèm ki te kapab anchene, n ap mande w tanpri maten an, pete chèn yo, pete chèn yo pou nou, Seyè, pete chèn yo, Seyè, pou sè Josely, Seyè, sè Josely François, pete chèn yo pou li, Seyè Dye Toupisan, pete chèn yo pou sè Jocelyn, pete chèn yo, Seyè Dye, pou lafanmi Justilien, pete chèn yo, Seyè Dye, pou lafanmi, e pou lafanmi Orville, pete chèn yo, Seyè Dye, pou lafanmi Leonville, pete chèn yo, Seyè Dye, pou lafanmi Rose, pete chèn yo, Seyè, pou lafanmi Etienne maten an, Seyè Dye. Se ou menm yo genyen. Yo pa gen pèsòn. Yo pa gen moun pou yo rele. Yo pa gen moun, Seyè, pou yo mande apui, Seyè Dye. Aprè ou menm, pa gen lòt ankò. Ou se premye nan lavi yo. Ou se dènye nan lavi yo. Ou se tout pou yo, Seyè Dye Toupisan. Maten an, n ap mande ou fè entèvansyon nan lavi yo, Seyè Dye. Nou remete devan ou, Seyè, lafanmi François, n ap mande ou tanpri, pete chèn yo, Seyè Dye, tout kòd ki te kapab mare sou lavi yo, Seyè Dye, lavi fanmi an gran, le Seyè Dye Toupisan, o kòd pa ka travay la, kòd lamizè a, kòd peche a, n ap mande w tanpri demare yo, kase kòd yo, Seyè, pete chèn yo, chèn lamizè, chè Seyè Dye, chèn pa ka travay la, Seyè, ke maten an, Seyè, n ap mande w tanpri, ke w va pete chèn yo, Seyè Dye, pou yo maten an. Nou leve devan w lafanmi an gran, lafanmi Nwèl, Seyè Dye. Se pou chèn ki anchene sou lavi moun sa yo dechennen o non de Jezi. Se pou chèn ki anchene yo dechennen o non de Jezi. Lafanmi Jèvil, lafanmi Chal, lafanmi Belia, se pou tout chèn ki te anchene sou lavi moun sa yo maten an Seyè, se pou yo dechennen o non de Jezi. Se pou yo jwenn liberasyon yo o non de Jezi. Se pou yo libere, se pou yo dechennen o non de Jezi. E se pou maten an, pou moun sa yo sezi benediksyon yo dan le non de Jezi. Papa, mwen remete nan men w Sè Jilbè, Sè Djouvna, Sè Joslin, Seyè Dye, Frè Leonel Vale, Nou remete devan w Frè Wendley, Seyè Dye Toupisan, maten an, nou remete nan men w Frè Elize Franswa, Sè Dyela Joachim, Sè Dyela Ejèn Sen, Sè Dyela Andre, Seyè Dye, yo nan men w maten an, Sè Jouvlin, Seyè Dye, la famiy Delouche, Sè Madianika Delouche, Seyè Dye, nan men w maten an, nou remete Sè Senflè, la famiy Senflè, Seyè Dye, nan men w maten an, ke w va touche yo, Seyè, ou va fè volonte w nan lavi yo maten an, Papa. Nou remete nan men w, e Sè Lovely Senflè, Sè Lovely Jimou nan men w, Sè Gladite Senflè nan men w, Sè Daphné Senflè nan men w, Sè Katiana Senflè nan men w, n ap mande w tanpri, ou va touche yo. Frè Junior Joseph nan men w maten an, Seyè, Frè Junior Joseph nan men w, n ap mande w tanpri ke w va di yon mo pou li maten an, paske se ou menm, Seyè Dye, ki kapab ede yo, Seyè. E n ap mande w, tout moun sa yo, Seyè Dye, yo nan men w, pa kite yo pou kont yo, se pou chèn ki anchene yo, e pou tout chèn yo pete, o non de Jezi, klou ki te ka kloure sou lavi yo, kòd ki te ka mare sou lavi yo, e mwen mande w maten an, Seyè Dye, se pou chèn yo pete, se pou klou yo dekloure, o non de Jezi, se pou moun sa yo jwenn liberasyon maten an, Seyè Dye. Tanpri, Jewova Jire, se ou yo genyen. Nou pa gen pèsòn ki pou ede nou, Seyè Dye. Nou pa gen moun ki pou sèvi nou ranfò. Nou pa gen moun ki pou sèvi nou ranpa, Seyè Dye. Tanpri, m ap mande w, reyanime lespri yo, ogmante lwil nan lanp yo maten an, Seyè Dye. Nou remete sè Loudjina devan w, Seyè, k ap soufri avèk yon maladi opresyon, Seyè Dye. O, n ap mande w tanpri, kanpe pou li, pran defans li, Seyè Dye. Papa, nou remete sè Leon nan men w maten an, kote l ye nan travay li, paske ou se Bondye, ou se Bondye nan tan pase, jodi a e pou toutan. Fidelite w san limit, ou pap janm chanje. Tanpri Jewova Jire, yo devan w maten an. Papa, nan men w nou remete lespri nou, kò nou, nanm nou. Se pou volonte w fèt nan lavi nou maten an, Seyè Dye. Nou remete nan men w Sè Kawòl Flerimon, Seyè Dye Toupisan. Kenbe l nan prezans ou, Seyè Dye. Lafanmi Masiyon, nou leve e frè Dotan nan men w. Nou remete, Seyè Dye, Sè Roro e Maselon nan men w. Sè Sedlin Maselon, nou remete Sè Èlwin Maselon, Seyè, Sè Loudjina Maselon, nou remete devan w Frè Jeff Maselon, Frè Doudou Maselon, Seyè Dye, nou remete nan men w maten an, Seyè, ke w va vizite yo, Seyè Dye, ou va di yon mo pou yo, paske ou se Bondye yo, Seyè Dye. Papa, m ap mande w tanpri, reyanime lespri yo maten an, ogmante lwil nan lanp yo maten an. Tanpri, Letènèl dèzame, ke w va touche yo, Seyè, paske n konnen san ou menm, yo pa kapab avanse, Seyè Dye. E tout chèn ki te kapab anchene sou lavi yo, tout kote yo ta va site non yo, Seyè, ke w va reponn prezan, Letènèl dèzame, pou moun sa yo, Seyè Dye Toupisan. Papa, nou konte sou ou, Seyè Dye. Nou konnen se ou menm ki pap janm chanje, e nou leve devan w, Sè Rosita, Seyè Dye, ki pa an sante, nan men w. Nou remete, Seyè Dye, e Sè Josely, Seyè Dye, ki pa an sante, Seyè Dye, ou kote ke, Seyè, ki avèk yon vant fè mal san rete, e ki gen yon enfeksyon k ap manje l, Seyè Dye, nan pati andedan l, Seyè. Ou menm ki se Bondye, se ou menm ki papa l, se ou menm ki doktè l, Seyè Dye. M ap mande w tanpri, maten an, Letènèl dèzame, ke w va poze men w sou li, Seyè, e konsa l va jwenn gerizon li, Seyè Dye Toupisan. O frè Wendley ki pa an sante, nan men w, n ap mande w tanpri touche li. E sè Lovely Senflè ki pa an sante, Seyè Dye, n ap mande w tanpri touche li, Seyè. Frè e sè Lovely, Seyè, li pa an sante, n ap mande w tanpri pran defans li, Seyè, ke w va touche li, Seyè Dye Toupisan, paske, Seyè, nou konnen w kapab, Letènèl dèzame. E nou remèt nan men w Sè Malèn, nan men w sè Malèn Jean Louis, sè Chrisno Rossé, sè Anita Destinò, nou remèt nan men w maten an, ke w va touche yo, Seyè, ou va pete chèn ki anchene sou lavi yo, Seyè Dye. Nou leve ou devan w, Seyè Dye, sè Guylaine Carizier, Seyè Dye. Kenbe yo nan prezans ou, Seyè Dye. O Papa, ou se Bondye ki pap janm chanje. Ou se Bondye ki toujou la, ki pap janm pa la. Konsa, Seyè, nan men w, n ap mande w touche sè Guylaine pou nou, Seyè. Touche sè Rosemène, touche sè Guylaine Noël, touche sè Guylaine Carizier, Seyè Dye. Touche pou nou, sè Malène Jean Louis, touche pou nou, sè Chrisno Osé, Seyè Dye Toupisan. O frè Wendley ki pa an sante, e Seyè Dye ki gen yon maladi k ap ravaje l, Seyè Dye, dèfwa, Seyè, lanmò li ta vle wè pou tèt li, Seyè. Frè Maniga, Seyè Dye, ki pa an sante, n ap mande w tanpri ke ou va vizite l, Seyè Dye Toupisan, ou va fè entèvansyon nan lavi yo, Seyè Dye, maten an. Tanpri, nou remete nan men w Sè Josely François, ou k ap soufri avèk yon maladi enfeksyon nan pati kò l, Seyè Dye Toupisan, e ki gen vant fè mal sa san rete a, n ap mande w tanpri, ou menm ki se doktè l, Seyè Dye, n ap mande w touche l, poze men w, Seyè Dye Toupisan. E m konnen menm jan ou te geri moun ki te gen lalèp, ou te geri ansyen yo, Seyè Dye, pa mwayen de lafwa, men yo menm, Seyè Dye, yo pa wè w, yo pa wè w, Seyè Dye, yo tande pale de ou, e konsa yo mete lafwa yo nan ou menm, Seyè Dye Toupisan. Sa fè yo vin devni yon sèvitè pa lafwa, yo vin devni yon sèvant pa lafwa, men pliske yo vin devni yon sèvant pa lafwa e yon sèvitè pa lafwa, e konsa, Seyè Dye, nou kwè w ap geri yo, Seyè, pa mwayen de lafwa ke yo gen nan ou menm, chè Seyè Dye. N ap mande w tanpri maten an, kenbe yo, Seyè Dye, nan prezans ou. Pale pou yo, Seyè Dye. E nou remete nan men w, Sè Chrisno osi. E pete chèn yo, pete chèn yo pou Sè Josely, pete chèn yo pou Sè Chrisno, pete chèn yo pou Sè Anita Destinor, pete chèn yo pou Sè Guylaine Noël, pete chèn yo pou Sè Carizier, o non de Jezi, pete chèn yo pou Sè Rosemène, pete chèn yo, Seyè Dye, pou chak zanmi nou yo, Seyè Dye, maten an. Sè Rosemène Floradine, Sè Rosemène Fils-Aimé, Sè Dieu-la André, pete chèn yo pou yo, Seyè Dye. Liberasyon nan lavi yo maten an, Seyè. Liberasyon pou Sè Malène e Jean Louis, Seyè Dye Toupisan, maten an. N ap mande w tanpri, kenbe yo nan prezans ou, Seyè. Papa, nou konfye nan ou. Gen anpil, Seyè Dye, ki kouche lopital maten an. N ap mande w tanpri, ou va vizite yo. Sa k ap soufri lakay yo, Seyè, ki pa gen pèsòn ki pou ede yo, ki pa gen moun ki pou lonje men ba yo. Men maten an, Seyè, yo nan prezans ou, Seyè Dye. Nou leve yo devan ou, Papa, n ap mande w tanpri ke ou va kenbe yo, Seyè, ou va kache yo, Seyè, ou va fè entèvansyon pou yo, ou va pale pou yo, Seyè Dye, maten an. E gen sa k pa gen posibilite pou y al lopital. Men m konnen, Seyè Dye, w ap pran defans yo. Nou leve Sè Gary, Dyakonès Gary, Seyè Dye, nan men w maten an, va touche Dyakonès Gary pou nou maten an, va touche Sè Andrea pou nou maten an, touche Sè Rebecca pou nou maten an, touche Sè Lovemika pou nou maten an, e konsa w va touche frè Aminiis, Seyè, ou va touche chak zanmi yo, Seyè Dye, nan mezon de refij maten an. Tout fanmi nan, yo leve devan w, n ap mande w pran defans yo, Seyè, ke w va pale pou yo, Seyè Dye. Papa, n ap mande w pran kontwòl lafamiy Sentil, le Seyè Dye, espesyalman frè Ricardo Sentil e menaj li, Seyè Dye, nan men w, trè byento, Seyè Dye, ki ta vle pran yon angajman. M ap mande w tanpri, ke w va antre, Seyè Dye, nan dosye yo, ou va pale pou yo, Seyè Dye. Papa, nou konfye nan ou, pou lanmou ou gen pou nou, ou toujou ede n lè n nan bezwen. Men Seyè, nan men w nou remete lespri nou. Nou remete lafamiy Sylvestre nan men w maten an, o espesyalman frè tonton Sylvestre ki pa an sante, k ap soufri, Seyè Dye, avèk yon maladi depi kèlke tan, Seyè, n ap mande w tanpri ke maten an, kote ke se moun k ap leve l, Kote ke se moun k ap fè pou li, Seyè. Yon moun ki te vrèman an sante, men koulye a l tounen yon ti bebe, Seyè Dye Toupisan. Papa, n ap mande w tanpri, fè volonte w nan lavi li, Seyè. Pase wè li, vizite l, di yon mo pou li, chè Seyè Dye, paske ou se Bondye. Ou se Bondye ki p ap janm chanje, ou se Bondye e ki toujou la, ki p ap janm pa la. Tanpri, m ap mande w, mete l nan prezans ou, Seyè, pa kite li pou kont li, Seyè Dye. Papa, mwen kwè nan ou. Mwen kwè ou p ap lage nou. Mwen kwè, Seyè Dye, ou toujou la pou nou. Mwen kwè w ap fè tout sa ki posib pou nou, Seyè Dye. Nou leve lafanmi Louidor, Seyè Dye, nan men w maten an. Sè Delicia Louidor, Seyè Dye, nan men w maten an. Sè Bona Louidor, nan men w maten an. Sè Manchilè Louidor, Seyè Dye, nan men w maten an. Nou leve, Seyè Dye, Sè Nadia, Seyè Dye, nan men w maten an. Sè Jocelyne, Seyè Dye, Louidor, nan men w maten an, Seyè. Sè Mona Louidor, nan men w maten an, Seyè Dye. E frè Renald, nan men w maten an, Seyè, ke w va touche yo. Frè Renald Cyrilien, ou va touche, Seyè Dye, maten an. Ou va dechennen chenn ki anchene sou lavi yo maten an, Seyè Dye Toupisan. Papa, nou konte sou ou, Seyè Dye. Si nou priye ou, Seyè, nou pa priye ou antanke moun ki bon, ki dim, ki fidèl, paske nou rekonèt ke nou se yon pechè. Men nou priye ou. Se nan non presye de Jezi Kris k ap viv, k ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Alò, nou deklare ke lapè, la douce communion du Dieu vivant va demeurer nan lavi nou maten an. Ke Bondye touche nou, ke Bondye kache nou, ke Bondye pran swen nou, ke Bondye sere nou, menm jan l te pwoteje nou diran nwit lan, e konsa, se pou l pran swen nou diran jounen sa, se pou l kouvri nou anba pouvwa Sentespri li, se pou nou mache pou prezans nou cho pou demon, se pou nou mache pou prezans nou cho pou ènmi an, se pou nou mache pou prezans nou cho pou tout sa k ta kapab reprezante an prezans nou nan sans mal, o non de Jezi. Se pou nou mache de viktwa an viktwa sou tout demon, sou tout baka, sou tout dyab rasyal ki ta vle fè fas ansanm avè w. Se pou Bondye pran men w pou l fè w mache de viktwa an viktwa. Dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus. Rete avèk lapè Bondye, ke Bondye beni nou, ke Bondye kache nou, o non de Jezi Kris. Amèn. Mèsi Seyè.